Bondye beni nou e nou salye prezans Bondye nan lavi chak grenn moun pou yon lòt emisyon ki rantre lakay ou e nou kontan dèske nou gen posibilite sa pou nou kapab chèche prezans Bondye nan fòmasyon sa yo e aswè a nou gen yon seri de fòmasyon ke nou ap fè pandan diran semèn nan lakay ou e ou menm ki ap tande nou e ou menm ki abòne avèk chanèl la nou diw mèsi. E ou menm ki poko fè sa tou k ap fè konesans ansanm avèk nou, abòne avèk chanèl la, kite kesyon pou nou menm, kite kòmantè pou nou menm silvouplè, ede nou pataje yo e ankouraje nou pou travay la kapab avanse pou nou kapab preche e evanjelize plis nanm e a la glwa de Dye. E nou vini avèk yon bèl sijè pou ou menm aswè a, k ap gen plizyè pati ladan li, e youn nan pati k ap genyen yo, e y ap trè efikas, fò w pa rate youn ladan. Alò, sijè oubyen tèm nou genyen pito pou nou kapab trete ansanm avèk ou, li di kijan pou nou lite kont lemonn envizib. M ap redi l ankò, kijan pou nou lite kont lemonn envizib. Nou genyen yon tèks de referans ki se 1 Timote chapitre 4 le vèsè premye. Nou va li pou ou menm a la glwa de Dye nan 1 Timote chapitre 4 le vèsè premye. Li di, Men, Lespri di ekspresèman ke dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Se la ke nou ap tire tèks la pou ou menm, e tèm nan li di, Kijan pou nou lite kont lemonn envizib? Non pa nou se Pastè Davidson e n ap dirije Legliz de Dieu de la Compassion, kote n ap travay atravè lemonn pou nou wè si n kapab etabli ministè sa a. Ou va ede nou priye. Alò, nou pa vle sèlman annik parèt dans le monde invisible, men nou vle pou nou prezante yo e des agents ki fè pati de li menm. Epi chak jou n ap eksplike w youn, epi nou pral eksplike w dirèkteman ladministrasyon lemonn envizib ki kapab atenn nou sur le plan spirituel, sur le plan religieux, sur le plan social, sur le plan économique et tout et tout sentimental à la gloire de Dieu. Tout dabò nou ap prezante w le royaume du diable, jan nou sot di w la, ki genyen des esprits oubyen des composants konsa ki se Satan, ki genyen les mauvais esprits, ki genyen des démons, ki genyen tou les anges déchus. E nou gen pou nou pale tout sa yo à la gloire de Dieu. Men aswè a, nou vle fè yon ti pale ansanm avèk ou de Satan, ke tout moun konnen atravè Labib, yo konsidere li kòm yon anj e ki te koni sou le non Lisifè, e piske li vin kite twòn de Dye a, yo pral konnen li kòm yon enmi ou kòm yon advèsè ki enkane le mal e an menm tan tou ki vini avèk sa yo rele tantasyon an, e li se yon kreyati selès, yon kreyati selès, yon akizatè. E m ap reprann pou ou pou nou di w ke Satan se yon zanj, se yon zanj dechi, se yon espri oubyen se yon fòs, pi devan n ap defini tout pou ou menm nan tout kategori ke l ap fonksyone yo. E li se yon enmi ki enkane le mal e la tantasyon, e nou konnen li kòm yon kreyati selès, yon akizatè, oubyen ou kapab di yon advèsè. Satan kòm anj nou te konnen ki rele Lisifè, anj de limyè, li se yon cheriben. Yon cheriben, li posede oubyen li genyen 4 fas. Premye fas la, menm si nou pa ka di nan règ ke ou konnen an, se èg. Dezyèm fas la se lyon. Twazyèm fas la se bèf. E katriyèm fas la se òm. Nan chak dimansyon sa yo, yo genyen yon karakteristik diferan. E Ezekyèl tou pral dekrive tout ansanm de demach ladan l nan Ezekyèl chapitre 28, ou mèt li li, w ap jwenn anpil lòt bagay ki di de Satan. Alò, mè byeneme, Satan pa yon jwèt. Satan se li menm ki chèf, se li menm ki prens dè tenèb, kèlkeswa non ou wè Labib bay la, se li menm k ap mennen tout twoup yo, k ap mennen tout ekip yo, k ap mennen lemonn envizib. Li se yon lidè ki gen anpil matirite, ki gen anpil pasyans, ki gen anpil kapasite pou l detwi. Paske w ap gade nan Jòb chapit premye, Letènèl pral di l, Satan, kote w sòti la? L pral di ke, mwen sot pwomne e pakouri latè. Sa vle di, an dotre tèm, yon chèf pa ka deplase san l pa gen de kòtèj, yon chèf pa ka deplase san l pa genyen yon kapasite de lidè ki akonpanye li. E li menm li pa sitiye sur la terre, men li sitiye dirèkteman dans les lieux célestes. E nou gen pou nou wè sa ki genyen ladan li twa sye. E Pòl pral di, je suis ravi au troisième ciel. E n ap jwenn syèl atmosferik, n ap jwenn syèl sideral e la demeure de Dieu. E anvan sa tou, e Satan vle li menm pou l mete twòn li anlè a, e nou gen pou nou esplike w administrasyon sa yo a la glwa de Dieu. Men nou vle tou fè yon ti pale w de movèzespri yo. Movèzespri, ki sa l ye? Selon Labib, li se yon fòs ki toujou kreye, paske Letènèl pa t kreye sèlman lèzanj. Letènèl kreye dèzespri e li kreye tou les fils de Dieu. Ke Jenèz pral pale w de les fils de Dieu, pli ta nou va pale w fonksyonman les fils de Dieu sa yo a la glwa de Dieu. Se sa fè n ap di w, ou menm kòm kretyen, si w pa konnen la parole de Dieu, ou menm kòm kretyen, si w pa fè pati de etid biblik, si w pa fè pati de lapriyè epi pou w konnen tout metòd sa yo, ou p ap ka reyisi nan vi w, paske lemonn envizib li vas anpil. Lemonn envizib li vrèman, vrèman, vrèman vas anpil e li genyen anpil, anpil, anpil règleman ladan ki la ki pou fè moun avanse e dirèkteman pou li kapab mennen plis moun a la pèdisyon. Alò, ou menm ki se kretyen, ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou menm k ap tande m kote w ye la, ki genyen Jezi nan lavi ou, mwen vin di w ke li pa sèlman enpòtan konnen ke w gen Jezi ke w pral nan syèl, men li mande yon lit a pèpetite jiskaske nou va rive nan destinasyon final nou, paske Satan sa a nou ap pale la, li genyen de demon avè l, li genyen de zanj avè l, li genyen dirèkteman de zespri ansanm avèk li, e nou pral wè ladministrasyon pi devan. Espri move a, nou pral konnen li kòm yon fòs ke Bondye toujou kreye nan syèl la, e an menm tan, li, yo, yo toujou la pou yo pote yon revolisyon, yo toujou la pou yo fè de bagay a lekstraòdinè ki negatif, e demen si Dye vle nou pral eksplike w an kèlke rezime kisa ki yon espri ki move a, e Labib pral montre w li, li manifeste nan Lansyen Testaman kòm espri de mansonj, nou pral montre w li pral desann nan tèt Sayil tou kòm yon movèzespri, e dan le Nouvo Testaman, nan pral ba w kèlke prensip sou movèzespri a. Alò, aswè a, nou kontan dèske nou kòmanse entwodiksyon sa a. Ou menm ki ansanm avèk nou, ki kòmanse fidèl avèk nou, kontinye fè sa pou pataje videyo yo pou nou menm silvouplè, epi pou w kapab abòne avèk chanèl la. Nou remèsye w paske se la n ap rete ansanm avèk ou. Ke le Roi de gloire kapab rantre lakay ou, ke l kapab pote lapè lajwa pou ou menm, ou menm kontinye priye, ke Bondye kapab beni nou. Mèsi, se la nou ye.